Non pa mwen se Fabiola, atis pa mwen. Salut guys, non pa m se Haitian, atis pa nou an. Hello guys, non pa m se Raph, atis pa nou. Deja nou te konnen m sou non Altidor René ki se non chanèl la. Non, non sa se non manman papa m te ban mwen. Mwen retire l. E deja tou nou te konnen tout plizyè aktè ki sou non manman papa te ba yo. Mwen retire l. Koulye a nou ba yo non datis yo. Nou deja nou wè Fabiola, nou wè Echeng. Lòt aktè yo la, yo gen pou yo prezante e n ap tande non yo tou nan feyiton an. So, nou gon feyiton k ap lage de si Dye ve ki se vandredi 8 me a, ki se Move Zanmi. E m swete ke nou tout viv istwa sa. Istwa se li trè bèl, li trè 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 bèl, m swete ke nou viv li. E se yon istwa ke mwen m vrèman imajine m nan sans pa m, waw, se yon istwa k ap vrèman jenyal. E m swete ke nou gade l e n ap kontan. L ap pote yon leson pou nou. So, m swete ke lè feyton an lage se a 8 è pil pou nou gen telefòn nou aktif. M pa konnen nan kèlkeswa peyi n ap viv, si pa gen kouran, chaje telefòn nou bonè oubyen peye chaje l pou nou kapab gen chaj epi pou nou gade feyton sa. Paske se yon istwa ki trè bèl. Pa bliye pataje l, like li, abòne li. Nou fè sa ak amou. E si nou fè sa ak amou, konsa nou menm n ap resevwa amou sa, n ap resevwa lanmou sa, sa ap pèmèt nou travay plis. Nou pa kwè sa? Paske nou konn sa, depi nou bay aktè yo love, y ap fè travay la ak gou pou nou. Nou se anti stress. N ap ede nou pase stress nou. Pa bliye, komedyen lakay e tout aktè k ap fim, k ap fè fim yo, yo se yonn, yo se pi gwo doktè yon moun kapab gen bezwen chak jou nan lavi li, chak segonn. Sa k fè, m swete ke nou ankouraje tout aktè e aktris k ap jwe nan feyton sa. Ok? M p ap di anyen. Pa bliye abòne. Ok. Deja nou konn tout bagay. Pa bliye. Abòne. Ak chanèl la. Like. I love you guys. Mwah.